Baby, m ap ba w manti, m santi m byen lè m bò kote w wi. Pa manke cheri, pa manke. Oh, de jou an jou, m vin pi damou bagay sa yo. Lè m ap byen gade w, ou enkonparab baby, m renmen w anpil. Pa manke byen. M toujou santi m konfòtab lè m bò kote w. Ok. An pasan, ou konnen m renmen w anpil, ou renmen m anpil, e pa vre baby? Yo souvan di konsa, chak moun gen yon istwa kache. Men kidonk, sa vle di jan m damou w nan la, ou damou m. M pa ta renmen gen yon bagay ki kache antre nou de a. E, m p ap ba w manti, pa gen anyen k ka fè m pi dole. Sa vle di m ta renmen ou di m tout verite de ou. Sa vle di m pa vle gen sekrè antre nou menm. So, ou si ou bezwen pran verite vre cheri? Ou, baby. M ap kontan pou m konn tout verite de madanm mwen e m p ap ba w manti m ap plis renmen w. M p ap janm kite w menm. Men ok, bon, depi ou di m, m pa konn sa ka fè m byen. Depi e pa yon istwa kache, bagay ki fèt la avan yo. Mwen byen. M anvi konnen wi. Kòmanse esplike m non. Ou konn Akim? M rekonèt Akim, sa k pase? Konn se Akim mwen? Antouka mwen renmen l ki ret anba. M rekonèt li wi, sa k pase? Ah, men di m ap di w tann. Men sa k pase men, di m. Ou konn lapè tou. Oh. Sa fè de non pou mwen, ou poko di m anyen, baby. Di m sa k pase. Men tann, e pa di m ap di w. Lapè ou di w konnen. Kòm ou konn pale a misye? Ou ka rekonèt li vre. Ou konn Flako tou. Mwen konèt tout baby, ou pa bezwen. Tout moun sa w ap di la yo. Ou konn Kadè, Kadè, wi Kadè, ou konn Kadè. Men baby, w ap plede site yon bann non, men ou pa janm di m kiyès, sa k pase baby, di m non. Ebyen mwen k ap di w, tann mwen, mwen m pa renmen sa. Tout nèg sa yo. Ebyen e verite w mande m. Baby, ou pa bezwen fache cheri. Ou konn Jojo pozitif, Jojo. Oh, misye e patnè m e bò lakay la misye rete wi. Ah ok, ou konn Ti Faya tou. Baby, ou gentan site nenpòt 25 non la, nenpòt 27 non la, ou poko janm di m anyen non baby. Ah men avè la m sot fon krèy avè w. M sot fon krèy avè w.